Hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Sa fè m plezi anpil. Jodi a pou m fè yon ti pale avè nou. M panse depi nou gentan wè vizaj sa, nou gentan wè kiyès deja, se Wisnelson. Ok, nou konnen staff la rele Wisnelson Prod. Ok. Se vre nou ka rete konsa, nou wè m pa lage videyo sou paj sa ankò. Men, nou konnen kijan bagay yo ye Ayiti deja. Se paske sou sa ki te rive Gresi a, nou te oblije kite zòn nan, al yon lòt kote. Malgre tout moun te konn ap fè videyo yo, nou tout oblije vin divize kounye a. Divize trè lwen. Kounye a staff la oblije, te ka di, li kraze. Kameramann nou, tout moun sa yo pati ale byen lwen nou. Gen sa nan nou tou. Ki nan staff la ki gentan jis Sendomeng. Konnen, mwen malgre sa mwen m toujou still ret an Ayiti toujou. E sa l ye. M pap ban nou manti, nou te manke m anpil. E m pa ka di nou kilè n ap jwenn videyo sou paj sa ankò. Paske nou konn kijan sa ye nan peyi nou deja, pa gen yon teritwa sanse ki pèdi ki janm rekipere vre. Just, m pa ka di nou si sa ap rekòmanse, si sa ap ret konsa, men m poko ka reponn kesyon sa. Men just, m la m ap swiv. Si toutfwa nou retounen nan teritwa nou ankò, m pwomèt nou ke sa va kòmanse trè byen ankò. M ap toujou nou di nou mèsi a tout moun ki te pran letan, ki toujou abòne avè chanèl nou an, ki like e ki kòmante. Ni sou YouTube tou ki fè sa pou nou. M pap ban nou manti, m renmen nou anpil. E m ap toujou di nou, toujou kontinye sipòte nou. Ou ka toujou al abòne avè nou sou YouTube, sou paj nou an. Epi ede nou agrandi paj la. Si toutfwa, pou lè nou ka retounen ankò, pou retounen an granmoun an bèd. Ya, se te Wisnelson. Sa fè m plezi anpil, guys. M ap di nou ke m renmen nou anpil.